Bonjou, bonswa tout moun, espere ke w anfòm. E si w te gade videyo konsènan e hosting, domain name ki te vrèman long. So, se videyo ki vini touswit apre videyo sa. E se sa k fè nou te just mete time for a break, ok? Li lè pou fè yon ti poz apre ke w fin pran tout enfòmasyon sa yo. So, ou bezwen yon ti tan pou al dijere l. So, pa just monte sou rès enfòmasyon an. Pran yon ti tan, sitou si w ap swiv fòmasyon an anndan akademi an. So, pa just monte sou tout enfòmasyon an, ok? Eseye al fè yon ti pratik, chèche, e mete an pratik tout sa ke w te aprann yo, ok? Pa just pase sou tout videyo yo yon fason ki pasiv, ok? E se pa sa ide a, ok? Donk, ya, mwen se Dieudonné Vernet, e m ap kontinye pou nou ansanm avèk videyo sa, dakò? Ladan l ke nou pral wè kèk diferans enpòtan. Nan premye videyo a, nou te di w nou gen pou nou fè sa, pale konsènan ekstansyon yo, .com, .org, .net, tout sa, ok? E nou ap pale sou lòt bagay ankò ke ou menm w ap gen pou dekouvri pou tèt pa w anndan videyo sa, dakò? So, m pa vle fè ankenn, m pa vle revele w sa ke nou pral wè yo, ok? So, w ap wè yo pou kò w. Premye ekstansyon an ki se .com, .com, jan ke w vle di l la, se youn nan ekstansyon ki pi komen nan mond lan. Ki jan ke nou itilize l? Jeneralman, nou itilize .com lè ke nou pral fè yon biznis, ke nou konnen biznis la, nou gen objektif pou nou fè biznis sa a lechèl entènasyonal, ok? Sa k fè mwen di sa? Se paske jeneralman, lè ke w ap viv nan yon peyi, pa egzanp, si w ap viv an Ayiti, w ap wè gen HT, .HT, ok? Sa vle di HT a, li senbolize Ayiti, ok? Si w ap viv Chili, w ap wè l .CL, ki vle di Chile. Jeneralman, gen kèk peyi ki pa gen, ki pa just genyen l .HT, ou konprann? E sa ka rive l gen yon bagay avan ke w jwenn .HT a. M pa vrèman familyarize a tout, men Chili avèk Argentine se youn nan peyi ki genyen yon host, anfèt, yon non domèn ki tou senpleman, touswit ke w fin jwenn non konpayi a, ou jwenn pwen e ekstansyon an. Tout lòt peyi yo, jeneralman, ou toujou jwenn yon lòt bagay avan menm ke ou jwenn sa ke w ap jwenn nan, ok? So, m pa familyarize a tout peyi yo, sitou si l lokal, jeneralman, si w ap viv nan peyi a, ou familyarize avè l, ok? Men jeneralman, si w ap viv Kanada, w ap wè dènye ekstansyon an se .ca, si w ap viv Brezil, ou ka wè l se .br, si se Etazini, m pa konnen si se .us, sa l ye a, men bagay sa yo, yo rele yo yon seri de domèn lokal, ok, se yon seri de ekstansyon lokal, e ou itilize yo pafwa, si ke w pa gen ide pou, pwojè a se yon pwojè ke w genyen sèlman pou moun k ap viv anndan peyi a. Pa egzanp, mwen gen yon konpayi kote ke nou espesyalize nou nan pibliye kay pou lwe, men kay pou lwe sèlman anndan Chili. So, ekstansyon an se .cl, li pa oblije .com, ok? Lè se yon bagay ke w ap fè lokal, yon fason ki lokal, ou pa ko gen nan tèt ou pou fè l yon fason ki entènasyonal, ou pa oblije itilize yon seri de gran ekstansyon. Ekstansyon sa yo, non sèlman yo se ekstansyon, premyèman, nou kapab di ekstansyon sa yo se top extension, ok? Se ekstansyon top level, ok? Se ekstansyon entènasyonal ke yo ye tou. Lè w ko di .com, .org, .edu, ok? Yo pa refere a ankenn peyi, men tou senpleman yo refere avèk yon domèn. Pou .com, jeneralman, nou, com nan li senbolize komèsyal, menm jan BR senbolize Brezil, jeneralman se konsa nou itilize yo, nou itilize senbòl. E kilè ou itilize .com, lè ke w konnen biznis ou an, se yon biznis ke w panse ki ka vin entènasyonal. Ou pa fè l sèlman pou yon peyi, men w fè l pou moun nan tout peyi, so w fè .com, ok? Se sa k fè se vrèman enpòtan avan ke ou kòmanse yon pwojè, se sa k fè nou menm tou anndan kou a, nou ba ou plizyè fòmasyon sou kòman pou fè des analiz entèn, des analiz ekstèn, yon fason pou w ka byen planifye avan menm ke ou mete w a fè yon sit. Paske si ou te kòmanse avèk .ht, aprè ou vin rann ou kont, m vle pou moun Brezil wè sit mwen an, m vle pou moun Etazini wè sit mwen an, moun Kanada wè sit mwen an. So, prefere m te fè yon .com. Donk, se sa sa vle di, ok? .com se yon pwojè, se yon biznis, se yon komès ki entènasyonal, tout peyi ka wè l. Ok? Ya. M espere ke ou konprann jiske la. Si ke w gen dout, pa ezite ekri nou nan seksyon kòmantè, n ap kontan ede w. Pwen org, kisa sa vle di pwen org? Org se senbòl òganizasyon. E jan w tande a, Djedò Academy se yon òganizasyon ke li ye. Se sa k fè nou gen pwen org. Li pa rekòmande. Nòmalman, ou te ka gen yon komès, wi, epi li òganizasyon. Ou te gen dwa gen yon e-commerce, ou di pwen org. Men pwoblèm ki vin genyen, se ke lè ke ou di pwen org, moun nan li atann ke ou gen yon òganizasyon, kote ke ou pral ofri yon seri de èd, ou konprann? Donk, si ke yo pa janm wè ke ou ofri jan de bagay sa yo, donk, poukisa ou rele l òganizasyon? Se sa k fè jeneralman se fondasyon yo, se òganizasyon yo, jan m di w la, ki itilize bagay sa a. E se sa k fè nan akademi an, w ap wè nou ofri bous detid, nou ofri demi bous detid, nou ofri yon pakèt avantaj selon sitiyasyon moun nan. Moun nan pa nik vini, li di nou konsa, ok, m pa ka peye fòmasyon oubyen m pa gen kòb, èske m ka etidye? Non, nou evalye pou nou wè èske se vre, ok, paske nou pa ka just fè yon biznis, nou mete l gratis. Nou pa t ap ka peye lojman yo, nou pa t ap ka fè yon seri de bagay, ou konprann? Men, nou gen konsiderasyon ke nou pran lè sa nesesè pou nou bay bous, pou nou bay demi bous. Se yon òganizasyon. Tout òganizasyon gen fason pa yo, yo fonksyone, yo gen prensip entèn yo. So, tout òganizasyon se konsa yo ye, ok? E si w gen yon biznis ki se pwen org, moun atann ke se yon òganizasyon. Se osi senp ke sa. Apre sa, nou gen lòt ekstansyon, gen pwen net ki se internet, ok, gen pwen AI ki jeneralman ki siyifi Artificial Intelligence, nou gen online ki se online, nou al tou di l online, li pa vrèman, pou online pa vrèman gen yon short name. Gen shop, si ke w pral fè e-commerce, w ap wè l pwen shop. Men jeneralman, ekstansyon sa yo, sitou pwen shop, pwen online yo, vrèman chè. Pwen com nan, pwen org la, w ka peye yo ant 9 a 15 dola. Men jeneralman, pwen shop, ou konn wè nan premye ane a, li nan 30 dola, 40 dola, e apre lè w pral renouvle l, w ap prèske peye l 100 dola. So, e poukisa? Paske shop, lè yon moun ekri shop sou entènèt la, shop se yon mo ki trè komen, nèg pa. Si w gen sit ou a ki fini pa shop, li fasil pou l parèt sou entènèt. So, deja gon gran travay ki fèt pou ou, se sa k fè yo fè l chè konsa, ou konprann? Online, ekri online sou entènèt la pou wè ki kantite repons w ap jwenn. So, lè w gon sit ki fini pa online, anpil moun ka wè l. So, se sa k fè yo fè non domèn sa chè konsa. AI jeneralman se pou bagay ki gen rapò avèk entèlijans atifisyèl. Si pwojè ke w pral fè a, l pa gen anyen pou l wè a sa, pa mete l AI nèg pa. Paske selon ekstansyon ke w genyen an, moun nan gen yon ekspektasyon, li gen yon expectation, li gen yon bagay ke li ap atann de sit ou a. So, si l wè AI apre l pa wè anyen ki gen rapò avèk entèlijans atifisyèl, li di nèg sa ap voye monte. So, ou pral wè tout moun ki vini, yo fè 2 segond apre yo kite sit ou a, yo ale. Lè ke w gon sit ki konsa, kote yon moun li pa fè 3 segond, li pa fè 4 segond, li nik al fè wout li, Google ap kòmanse pa montre sit sa ankò. L ap di, a non, sit sa pa enpòtan, moun pa rete sou li, so m p ap montre l ankò. Poukisa k fè m di Google? Google se youn nan motè de rechèch ke yo plis itilize, ok? E nou kapab di gen yon monopòl paske 80, ann di yon 70 a 80 pousan rechèch k ap fèt sou entènèt yo, se sou Google yo fèt. Lòt browser yo, gen Yahoo, gen Bing, gon seri de ki Lachin, ki Larisi, konpayi sa yo, e se just Larisi oubyen Lachin yo itilize yo. M pa menm konn non yo, ok? So, sa ki pi komen yo, se Google, se Yahoo. Konpayi sa yo tout fonksyone menm jan. Imedyatman ke yo wè sit ou a, moun pa rete sou li, so yo menm tou yo p ap ret sou ou, ok? So, jeneralman, lè ke yon moun ou gen yon biznès, li rekòmande, sitou si biznès lan li vrèman ap mache byen, ou ta sipoze gen pwen com, ou ta sipoze gen pwen org, ou ta sipoze gen pwen net. Menm si se yon sèl ke ou itilize. Poukisa? Paske si ou gen djedouacademy pwen org, on nèg wè li ap byen mache, nèg la ka kreye yon sit entènèt tou, l rele l djedouacademy pwen com. Byen ke l pa pral fè anyen ki gen rapò pou wè avèk akademi, kesyon etid, men li wè non an, moun konnen l, so li kreye yon bagay ki similè avè l. So, trafik sa yo pral pèdi yo, yo pral jwenn moun sa, ou konprann? E jeneralman, si w se yon ti konpayi ki fèk ap lanse, ou pa gen lajan pou peye avoka, pou al nan litij, bla bla bla, ansanm avèk yon moun. So, ou just prevni sa, ok? E jeneralman, ou achte pwen .com nan, ou achte pwen .net la, ou achte pwen .org la, m pa sonje sa m te di avan. Epi konsa, ou just prevni sa, ok? Ou just prevni sa, se just yon 30 dola ke w peye ekstra, so se pa la fin du monde. E yon lòt bagay, se ke w ka fè yon sòt de redireksyon, kote ke lè moun nan klike pwen .com, li ale sou menm sit la, li klike sou pwen .net, menm sit la, pwen .org, menm sit la, ou konekte tou le 3 domèn yo ansanm, ok? So, se youn nan bagay ke w ka fè tou, yon fason pou lajan w lan li pa pèdi, konsa ou pa pèdi ankenn trafik, ok? Ou ka eseye fè esè a, eseye ekri amazon.net pou wè, amazon.org, w ap wè tout disponib, tout gen rapò avèk Amazon, ok? E si w ta leve yon bon jou, ou kreye amazon.org, ou ta wè, menm si domèn sa pa t egziste deja, w ap wè y ap poze w kesyon nèg pa, poukisa ou oblije itilize domèn non an. Wordpress.com vs wordpress.org, se youn nan gran konfizyon ki egziste deyò a, ok? Ki diferans ki genyen avèk wordpress.com e wordpress.org? Paske tou lè de di WordPress, yo gen yon logo ki trè similè, nan ka sa m pa t mete logo a, se youn nan erè ke m te fè lè m t ap edite videyo sa. Men si w gade w ap wè se toujou menm W a yo genyen kòm logo, tou senpleman logo wordpress.com nan li plizoumwen ble, epi logo wordpress.org la li menm li plizoumwen nwa. Donk w ap wè e sa bay anpil konfizyon. Gen etidyan ki mande m, ok, kisa sa vle di, kisa bagay sa vle di, ki diferans ki genyen, èske se menm bagay la? Non, yo pa menm bagay ditou, ditou. Pou itilize wordpress.org, ou pa bezwen peye yon goud, se premye avantaj. Dezyèm avantaj, se ke ou gen kontwòl sou tout afè w, ok. Ou ka gen, ou ka, pa egzanp, ou ka deside rele l timichan.com, timichan.org, whatever jan w vle fè l, ok. Ou pa gen okenn pwoblèm. M ap pale w pou vèsyon gratis yo, wi. Pandan ke si w vle itilize wordpress.com gratis, tout sit ke w pral genyen an, l ap gen wordpress.com, apre sa w ap gen yon pwen oubyen yon slash, ou pral gen non sit ou a resaman. So, kèlkeswa non w genyen an, l ap toujou gen wordpress.com ki parèt ladan l, ok? Men kontrèman a sa, wordpress.org, ou ka gen jedoacademy.org, ou ka gen kèlkeswa non an, li vrèman endepandan, ok? Lòt bagay ankò, se ke wordpress.org, ou dwe gen pwòp hosting ou, ou lib pou fè yon seri de chanjman, pandan ke wordpress.com, yo tou loje tout bagay pou ou. Kounye a la, se ou menm ki pral peye yo an fonksyon de pwojè ke ou vle fè a. Pa egzanp, si ou vle fè yon e-commerce, nèg pa w ap peye rad mare pou fè pwojè sa. Pandan ke sou wordpress.org, ou p ap peye nada. Tou senpleman, w ap peye plan hosting ou, apre sa ou enstale tout bagay, epi that's it baby. Ok? So, se vrèman enpòtan pou konn diferans lan, paske wordpress.com, m pa vrèman fè yon check up sou pri, men eseye al gade l, ale sou paj wordpress.com nan, w ap wè gen yon seri de pri. Pa egzanp, pou tèl tip de pwojè, w ap peye tan kòb le mwa. Tèl tip de pwojè, tan kòb. Tèl tip, tan kòb. Se vrèman similè avèk yon bagay ki rele Shopify, ok? So, pi gran diferans ki genyen avèk wordpress.com, avèk wordpress.org, se ke wordpress.com li peyan, ok? Wordpress.org li gratuit. Si w sonje sa ke m te eksplike w talè a, pwen com vle di komès. Depi w wè l pwen com, ou mèt espere ke w pral peye pou li. Pwen org, jeneralman, li ka gratis, li ka gon èd, li ka gon avantaj. Ok? Deja, ou kòmanse wè diferans yo. Y ap aplike nwa sur blan la. Donk, se sa, se diferans sa ki gen ant wordpress.com avèk wordpress.org, ok? Pi gran diferans lan, se ke sa gratis, li ba w plis endepandans, ou ka chanje l de hosting sa a lòt hosting, ou ka enstale yon seri de kantite de tèm ke ou pa ka fè sa ansanm avèk sa. Sa se sèlman sa yo ba ou yo, ou ka itilize. Ou ka itilize yon kantite de aplikasyon, jeneralman ou pa ka fè sa pou sa. Majorite aplikasyon ke yo kreye yo, yo kreye yo pou wordpress.org. Yo pa kreye yo, yo pa konpatib wordpress.com paske se yon konpayi ki nètman diferan li ye. Ok, so, tèm yo, tout bagay ke w wè jeneralman ki gen rapò avèk WordPress, se pa de wordpress.com y ap pale w, se de wordpress.org, ok? So, kou sa ke n ap fè a, li pa gen anyen pou l wè avèk wordpress.com, li gen pou l wè avèk wordpress.org, ok? Byen. Men si w vle fè yon sit gratis, ou pa gen pwoblèm pou itilize wordpress.com, ou ka toujou itilize sa ke nou te montre w la, konesans ke nou pral ba ou nan wordpress.org yo, ou ka toujou itilize yo pou kreye yon sit sou wordpress.com, ok? Lòt diferans ke nou pral fè e nan enstans sa, se ant Shopify avèk WooCommerce, ok? WooCommerce se youn nan pwogram ki pi komen e deyò a ke yo itilize pou yo fè biznès sou WordPress, ok? E youn nan nuans ki genyen, se ke WooCommerce se konpayi sa ki kreye, konpayi sa ki rele wordpress.com nan, ok? Konpayi sa mwen kwè yo rele l, ya, m pa sonje l, m pa pral pèdi tan ladan l, men e menm konpayi a wordpress.com, ok? So, nenpòt lè m ap vini a non an pou nou, konnen ki konpayi ki fè l. M kwè konpayi a rele Automattic, ok? M kwè konsa konpayi a rele. Se li ki kreye wordpress.com e se li tou ki kreye WooCommerce. So, pou ajoute WooCommerce sou wordpress.com, jan ke m te di nou sa, w ap peye yon pakèt lajan pa mwa, ok? E nan kontèks sa, wordpress.com li vrèman e similè avèk Shopify. Shopify, depandamman de ki plan ke ou fè a, w ap gon pil kòb pou w peye. Pa egzanp, gen yon plan mansyèl m kwè ki kòmanse swa a 15 ou 20 dola oubyen 30 dola, m pa sonje, pri yo toujou ap monte. Apre sa, gen youn pou 50 dola, ou vin pase, gen plan ki menm peye 1000 ou 2000 dola pa mwa. So, sa pral depan de ki pwojè ke w vle fè, konbyen moun ki vizite w le mwa, ou sonje kesyon trafik la, li toujou valid pou kesyon bagay sa yo, ok? Selon kantite trafik ke w pral genyen an, ou dwe gen yon plan ki akòde avèk trafik ou a. Sinon, w ap wè sit ou a kòmanse lan, w ap wè gen tout trouble, ok? Paske chak plan ke w peye, yo akòde w yon memwa, yo akòde w yon seri de resous. Mezi lajan w, mezi wanga w, ok? Konsa yo di bagay la. So, Shopify, menm jan avèk wordpress.com, ou dwe peye pou li. Ok, ou dwe peye, sinon, e, ou p ap ka fè bagay yo. E yon lòt pwoblèm ki gen avèk Shopify, se ke majorite aplikasyon yo, yo peyan. Kontrèman avèk wordpress.org, kote ke majorite aplikasyon yo, yo gratis prèske pou lavi. Ok, se si ou vle peye vèsyon peyant lan, w ap peye l. Men sinon, ou mèt itilize l jan w vle, ok? Poukisa k fè m, lè m ap pale de WooCommerce, m gen tandans pale de wordpress.org, paske WooCommerce, ou ka itilize l yon fason gratis sou wordpress.com, ok? Se youn nan aplikasyon ke wordpress.org ba ou gratis, ok? So, si w pa vle al, si w vle al, si w gen lajan pou gaspiye, al itilize WooCommerce sou wordpress.com. Men si w pa gen lajan pou gaspiye, enstale wordpress.org epi lè w fini, itilize WooCommerce. Nou gen pou nou bay tout fòmasyon ke w ap bezwen sou WooCommerce nan kou e-commerce ki fè pati de fòmasyon marketing sa. Ok, so ou pa bezwen pè pou li. Donk, se gran diferans sa ki gen. WooCommerce li prèske gratis, ok, byen ke si w vle fè l pi sofistike, ou ka peye yon seri de sèvis, pa egzanp, achte yon tèm ki plizoumwen konpatib ak WooCommerce, yon seri de plugin oubyen aplikasyon ki mache ak WooCommerce, ki ka ba ou plis fonksyonalite. Men se si ou vle. Men e kesyon bazik la ki se vann nan, ou te gentan ka fè l san pwoblèm avèk vèsyon gratwit lan. Ok? So se gran diferans sa ki gen ant Shopify avèk WooCommerce. Shopify li peye, li pa gen tout aplikasyon gratis sa yo ki disponib. Se kèk grenn aplikasyon gratis ou jwenn. Apre sa, tout lòt aplikasyon yo, non sèlman fòk ou peye yo, men tou fòk ou peye yo mansyèlman. Ok, mansyèlman. Pandan ke WooCommerce, lè w achte yon aplikasyon, w achte l nèt. Ok, majorite pwogram ki disponib pou WordPress yo, li posib pou achte yo une bonne fois pour toutes, ok? So, se gran diferans sa yo ki genyen, pa just voye kò nan WooCommerce. Gen anpil nèg k ap voye monte deyò a, sitou ti mesye k ap fè videyo sou dropshipping yo. Yo di w non, antre nan WooCommerce, anfèt antre nan Shopify, men yo pa ba w diferans ki gen. Apre sa, nou gen sa ke nou rele Marketplace la, m kwè m te gen slide lan la, m efase l. So, Bagay sa yo se pou moun ki abitye avèk Mercado Libre yo, se youn nan konpayi e-commerce ki pi komen e nan Chili, ok. Deja yo menm ap konpare l a Amazon, Amazon te gen pou l vin Chili. Gen anpil moun ki di yo pa pè Amazon, sitou moun ki fan Mercado Libre yo, paske se youn nan konpayi jeneralman ou achte jodi a epi demen si Dye ve bagay ou rive lakay ou, ok. E jeneralman, depandamman de lè ou t achte l nan jounen an, si posib ou ka jwenn afè w nan menm jounen an. So, li vrèman ap byen mache. So, bagay sa yo, jeneralman nou rele yo marketplace paske non sèlman yo vann pwodui, men tou yo ba w posiblite antanke yon vandè pou w vin vann pwodui sou yo menm. AliExpress similè. Lè w ale ladan yo, poukisa k fè yo di marketplace? Marketplace lan, premyeman ou wè market, ki se mache. Place ki vle di plas. Sa vle di, se yon plas kote ke ou kapab jwenn plizyè market. E sa sa vle di, mo angle a, ok? So, marketplace sa yo, pwoblèm ki gen avèk yo, se ke sit la pa pou ou, ok? Se vre, ou gen dwa rele ti sit ou a, ti tienda w la, jan w vle rele l la, ou ka ba l bèl ti non, men imedyatman ke ou fè yon bagay ke konpayi a pa renmen, oubyen konpayi a pa renmen fòm tèt ou, ou wè yo di, En en, ou konn sa k pase, selon tèl bagay, tèl bagay, nou deside mete fen a kontra nou an. So, ou pa ka vann sou sit nou an ankò. So, imedyatman ke bagay sa pase, tout kliyan sa yo ki te konn achte sou sit ou a, yo kite w. Paske, se, premyeman, yo pa t ale, yo pa t al sou entènèt la, yo ekri non sit ou a. Yo t al sou entènèt la, yo ekri non yon pwodui. Kounya la, lefètke marketplace sa yo gen anpil otorite sou entènèt la, Google, premye sa li sijere, se konpayi sa yo. So, lè yo klike sou konpayi sa yo, yo tonbe sou ti sit, sou ti pati pa w la, sou ti market ou a. So, men imedyatman ke gon trouble, ou pèdi tout bagay, ou pèdi tout trafik, bagay la pa pou ou vre. E jeneralman, ou konn ap fè piblisite sou Facebook, piblisite sou Instagram pou di, m gen ti shop sa la, kote mwen vann tèl bagay, al vizite l, al achte sou li. Ok, tout moun sa yo, w ap mennen yo bay Amazon, w ap mennen yo bay Mercado Libre, bay AliExpress. Men yo pa pou ou vrèman, imedyatman ke yo mete w deyò sou sit sa yo, ou pèdi tout bagay. So, se sa k fè, olye ke w al mete kò w anndan Amazon, mete kò w anndan AliExpress, anndan Mercado Libre, oubyen whatever sa k disponib nan peyi kote w ap viv la, jeneralman li preferab pou kreye pwòp sit ou. Ok? Sa ka rive l pi fasil pou ou, li ka pi bagay. Kounya la, lè w fin kreye pwòp sit ou a, ou ka deside kreye yon shop anndan Mercado Libre, anndan Amazon, anndan AliExpress, pou w lye ansanm avèk shop ou a. La ou gon backup. Imedyatman ke gon trouble, moun yo kòmanse konnen w, paske w ap fè piblisite ni pou sit ou a, ni pou sa ke w genyen anndan konpayi sa. La, se la ke w ap byen jwe, se la w ap itilize bon estrateji. Dakò? So, se vrèman enpòtan sa, pa just voye kò w, w ap chèche fason ki pi fasil la. So, la ankò, se te yon videyo ki te gen anpil, anpil enfòmasyon, m espere ke w te renmen l, nou pote anpil sijesyon pou ou. E malerezman se sa, gen anpil enfòmasyon, e nan akademi an, sa ke nou plis ap transmèt ou, se pa enfòmasyon. Enfòmasyon yo, yo deja disponib, ok? Si w klike sou entènèt la, tout enfòmasyon yo, yo disponib deja, ok? Si w al chèche kòman pou m fè sit sou WordPress, sou sesi, yo deja disponib, ok? Sa ke nou vle pote pou ou, se eksperyans lan, ok? Se sa ki pi enpòtan, paske n ap viv nan yon mond enfòmasyon, ok? So, eksperyans lan se sa ki fè plis diferans lan. Ou ka konnen kòman pou kreye yon kont sou Mercado Libre, kòman pou kreye yon kont sou Amazon. Men sa ki petèt ou pa konnen, se ke olye ke m te kreye yon kont, prefere m te kreye yon sit entènèt pou kont mwen, apre sa mwen lye l. Se eksperyans lan sa nou pote pou ou. E gen anpil lòt bagay ankò n ap aprann ou, ok? N ap eseye ede w wè kòman ke w ka itilize enfòmasyon sa yo pou fè le meilleur choix possible, ok? Se sa ki enpòtan, se pa just wè enfòmasyon an, ou just ale, ok, m pral fè yon sit entènèt. M just fè yon sit entènèt, oubyen m pral kreye yon kont nan Amazon. Bagay sa yo gen anpil enkonvenyan ladan yo, sitou lè gen yon, youn nan pwoblèm ke marketplace yo jeneralman yo genyen, se lè kliyan kòmanse reklame w. Oh, Imedyatman ke yon kantite kliyan kòmanse reklame w sou Amazon, ou sou wout pou pèdi kont ou an. Ok? So, se yon bagay ki trè posib. So, se eksperyans sa yo nou pote pou ou. Nou espere ke ou renmen sa. E ide a se sa. E se bay maksimòm de nou menm yon fason pou pa just aprann WordPress, pou pa just aprann e-commerce, lè ke ou kòmanse nan e-commerce la, men tou ou konnen kòman pou byen itilize enfòmasyon sa yo. Ok? So, pa bliye se Dieudonné Vernet ki te pote videyo sa pou ou. Si w te renmen videyo sa, m pa konnen ki kote w ap gade l, si se anndan platfòm Akademi an, gen kèk videyo nou just deside kite yo lib pou tout moun wè yo. So, si w te renmen videyo a, ou ka like, ou ka pataje l, ou ka pran tout fòmasyon an si w poko fè sa. So, se ap yon plezi pou nou. Deja, a la pwochèn. N ap wè. Babay.